Bonjou tout moun, mwen se Alexandre Diné e mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Alò, nan videyo sa, m ap brèf paske mwen ap fè videyo sa nan objektif pou m pote koreksyon ak yon videyo ke m te fè yè osijè de kat vaksen an ke Repiblik Dominikèn ap mande a tout moun. Alò, nan videyo yè la, mwen te di Repiblik Dominikèn mande kat vaksen an a tout moun pou yo ka gen aksè antre nan yon etablisman piblik oubyen prive. Egzanp, si yon moun vle ale nan yon bank, enben, avan w antre nan bank lan, y ap mande w kat vaksen w epi yon pyès didantite oubyen yon kat didantite pou yo verifye ke kat vaksen sa se pou ou li ye. N ap pale de vaksen kovid 19 la. Nan enfòmasyon mwen te bay yè la, mwen te di touris pa ladan l. Mwen te di touris p ap gen pou montre kat vaksen kovid 19 la. Ebyen, jodi a la, mwen pote koreksyon a enfòmasyon sa a, tou senpleman paske minis touris la, li fè sòti yon dekrè. Ebyen, kisa dekrè a di? Touris yo, wi, yo gen pou yo prezante kat vaksen yo. N ap pale de kat vaksen kovid 19 la. Touris yo, yo tout dwe prezante kat vaksen kovid 19 yo tou. Touris yo, yo jis p ap prezante kat vaksen an nan èpòt, yo p ap gen pou yo prezante l nan otèl kote y ap desann nan, e yo p ap gen pou yo prezante l nan tout biznis ki anndan espas otèl kote yo ye a. Men apre sa, touris yo tou, y ap gen pou yo prezante kat vaksen an tout lòt kote, menm jan ak tout dominiken, menm jan ak tout lòt etranje. Nan enfòmasyon mwen te bay yè a, mwen te di touris p ap gen pou yo prezante kat vaksen an. Enben, mezanmi, koreksyon, touris yo tou, y ap gen pou yo prezante kat vaksen an. Yo jis p ap gen pou yo prezante l nan èpòt, epi nan otèl kote y ap desann nan, epi nan biznis ki anndan espas otèl sa a. Sa vle di, si yon touris ta vle ale nan yon sipèmache, e sipèmache sa a li andeyò de otèl la, enben, touris sa a, l ap gen pou l prezante kat vaksen li, e l ap gen pou l prezante yon kat didantite oubyen yon pyès didantite pou yo verifye ke kat vaksen sa a se pou li. Si touris sa a pa genyen kat vaksen kovid 19 la, ebyen se senp, l ap jis genyen pou l prezante yon tès kovid 19. Tès sa a dwe di ke li negatif, ke l pa gen kovid 19, e tès sa a, li dwe te fè tès sa a pou pi piti 7 jou. Alò, pou m presize, tès sa a dwe genyen pi piti 7 jou depi l te fè l. Sa vle di, touris sa a p ap ka prezante yon tès ki genyen 10 jou depi l te fè l. E li p ap ka prezante yon tès ki genyen 8 jou depi l te fè l. Donk, l ap prezante tès kovid sa a. Tès sa a dwe di l negatif e li dwe genyen pou pi piti 7 jou depi l te fè tès kovid sa a. Donk, mwen fè videyo sa a, se pou m te ka pote koreksyon pou nou, paske nan videyo ke m te fè yè la, mwen te di, e tout moun dwe prezante kat vaksen an, m te di touris pa ladan l. Enben, mezanmi, gen yon dekrè ki sòti, minis touris la presize, touris yo, yo ladan l tou, yo dwe prezante kat vaksen yo. Yo jis p ap prezante kat vaksen an nan èpòt, yo p ap prezante l nan otèl kote y ap desann nan, e yo p ap prezante l nan biznis ki anndan espas otèl sa a. E yo p ap gen pou yo prezante l nan aktivite touristik. Pa egzanp, si genyen yon tour k ap fèt la, e ben, touris sa a, li p ap gen pou l prezante l, e ben, se konsa sa ye. Si gen yon vwayaj touristik k ap fèt, touris sa a, li p ap gen pou l prezante kat vaksen an. Men apre sa, andeyò de espas touristik, enben, touris sa a, li dwe prezante l. Pa egzanp, si moun nan prale nan yon restoran ki pa nan espas otèl kote l desann nan, enben, se deyò, enben, li dwe prezante kat vaksen sa a, oubyen, jan m di a, yon tès ki negatif, enben, tès sa a, li dwe genyen pou pi piti 7 jou depi l te fè l. Se enfòmasyon, mezanmi. E mwen di l sa, e mwen menm k ap pale la, mwen pa touris, enben, kenpòt kote m ale, yo mande m kat vaksen an, epi yo mande m yon pyès didantite pou yo verifye ke kat vaksen sa, se pou mwen ke l ye. E ou menm ki etranje, menm jan an tou, dominiken, menm jan an tou, enben, touris, se menm bagay la. E mwen jis fè videyo a pou m ka korije, paske e mwen te di touris pa ladann. Enben, mezanmi, touris jis p ap prezante l nan èpòt, yo p ap prezante l nan otèl kote y ap desann nan, e yo p ap prezante l nan biznis ki nan espas otèl sa a. Apre sa, yo dwe prezante l. Si yon touris ale nan yon sipèmache, jan m di a, l ale nan yon bank, l al nan yon restoran, l ale, kenpòt lòt kote m ta ka di, enben, fò yo prezante kat vaksen yo, kit yo touris, kit yo pa touris. Yo dwe prezante l. Si yo pa gen kat vaksen an, yo dwe prezante yon tès ki di ke yo pa gen COVID-19, e tès sa a dwe gen pou pi piti 7 jou depi yo te fè l. Enben, sa se enfòmasyon an, e kounye a ou konnen touris dwe prezante kat vaksen an tou, oubyen yon tès COVID-19 ki di yo negatif. E si yo jis p ap prezante l, jan m di a, nan espas touristik. Nan anndan otèl la, pa gen pou prezante kat vaksen pou yo kite w antre. Nan èpòt la, ou pa gen pou yo prezante kat vaksen pou yo kite w antre. Se sa. Apre sa, touris dwe prezante kat vaksen an menm jan a tout moun. Donk, mwen pote videyo sa paske nan enfòmasyon yè la, mwen te di touris pa ladann. Enben, mezanmi, touris ladann tou. E touris ladann, touris dwe prezante kat vaksen an. Si w pa gen kat vaksen an, pa gen pwoblèm, enben, w ap prezante yon tès, yon tès COVID-19 ki di ke w negatif. E tès sa, fòk li gen pou pi piti 7 jou depi w te fè l. Antouka, e si w gen kesyon, e si genyen ti konfizyon, enben, poze kesyon, mwen la pou m reponn tout kesyon. Mwen fè videyo a paske, jan m di a, minis touris la fè yon dekrè sòti, enben, e gen enfòmasyon, mwen oblije korije videyo ke m te fè yè la. Mwen pote enfòmasyon an pou nou ka konnen, ou menm ki touris, enben, ou gen pou prezante kat vaksen an tou, oubyen yon tès COVID-19. M panse se tout sa, m di, sa m te dwe di yo, mwen korije tout enfòmasyon yo. E si gen kesyon, pa bliye poze yo, e mwen la. Antouka, e mache kòrèk, mezanmi, jan m di a la, kounye a se yon kesyon de prezante kat vaksen oubyen prezante tès COVID-19 pou antre nan kenpòt espas la, piblik oubyen prive. Men sèlman, nan espas touristik la, yon touris p ap gen pou l prezante kat vaksen sa oubyen tès COVID-19 sa. Apre sa, tout lòt espas ki pa espas touristik, ou dwe prezante kat vaksen an oubyen ou prezante yon tès COVID-19. Se sa, e mwen panse m di tout bagay. Si gen kèk bagay ki echape m, oubyen si w gen kesyon, poze yo. Mwen te fè videyo a pou m korije videyo yè la. Mwen se Alexandre Diné, n ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.